M ap salye nou, m fè videyo sa, m vin pale nou de kèk chanjman, modifikasyon ke Extranjeria fè, espesyalman pou moun ki pral mande viza. Li elimine kèk dokiman. Espesyalman pou moun ki pral mande renouvle yon viza etidyan. Kisa k rele renouvèlman yon viza oubyen pwolongasyon yon viza? Se lè mwen gen viza 1 an, mwen pa ranpli kondisyon pou m mande viza definitif la, mwen mande pwolongasyon menm viza sa ankò anvan li ekspire. Yo rele l pwolongasyon oubyen pwolonjman. Ki papye yo elimine yo? Yo elimine antesedan penal de Chile Finans Espesyal, ou konn telechaje l avèk Claveúnica oubyen tou ou konn al nan Registro Civil pou pran papye sa, yo elimine l. Yo elimine tou Certificado de Registro de la Última Visa, papye zonbi, foto zonbi a, yo elimine l. Papye sa konn ba nou anpil pwoblèm, yo konn elimine demand nou an poutèt papye sa, nou konn mande PDL nou pa janm ka jwenn li. An nou kontinye. Espesyalman pou moun k ap fè chanjman anplwayè, cambio de empleador, espesyalman pou viza sijè a kontra, yo elimine papye sa yo tou. Ki papye li ye? Antecedentes penales de Chile Fines Especial, Certificado del Registro de la Última Visa. Pou pwofesyonèl ki pral mande yon viza tanporè, yo elimine sa yo rele Certificado de Reconocimiento de Título. Yo elimine papye sa, li pa yon obligasyon. Pou moun ki pral renouvle yon viza tanporè, nou te pale de sijè a kontra, yon viza tanporè. Yo elimine papye sa a tou, Certificado de Registro de la Última Visa. Yo elimine Antecedente Penal de Chile Fines Especial. Finiquito, m pa tèlman bezwen pale de sa paske li te opsyonal. Se si w vle mete l, ou mete l. Lòt bagay yo elimine ankò, pou moun ki pral mande pwolongasyon yon viza sijè a kontra, yo elimine Antecedente Penal de Chile Finans Espesyal, yo elimine sa yo rele Certificado de Registro de la Última Visa. Enfòmasyon sa yo enpòtan, se yo menm Extranjeria pibliye pou semèn sa. Gen moun ki te konn gen anpil pwoblèm pou papye sa, espesyalman pou Certificado de Registro de la Última Visa. Anpil moun rele l foto zonbi a. Nou pa bezwen papye sa pou n al mande viza, pwolongasyon yon viza. Mwen remèsye nou, mwen mande pou nou pataje videyo m yo. N ap wè nou.